Kòman sa ye? Ayè aprèmidi, li te make anviwon 1 è 30 konsa, depi ti machann ki twouve yo nan nivo mache ki gen nan nivo komin nan, ebyen pa t konnen ki sen pou yo te rele, piske tout moun t ap chache yon kote pou yo pran refij yo pa rapò avèk kantite bal ki t ap chante nan espas mache a. Ebyen, e sa li menm ki te rann tout moun t ap chache yon kote pou yo kache. E ayè aprèmidi ankò, nou kapab tande detonasyon ki t ap fèt nan zòn diferan Duval nou yo. Ebyen, pou maten an, kòman sa ye pa rapò avèk kesyon travèse a? Ebyen, kite n di, ebyen, deja nou obsève nan diferan Duval nou yo nou travèse, ebyen, nou kapab gade nan nivo Duval 22, 27, 24, 26, zòn Duval 33, zòn lise Jacques Premier, ou menm ki ta dwe travèse nan espas sila, ebyen, w ap kapab travèse san twòp difikilte, piske nou menm nou travèse pou maten an, ebyen, nou kite espas sila, tout bagay anfòm, nou pran zòn pòs Kalvè, vire desann nan zòn ri Kalvè, tout bagay anfòm. Nan diferan estasyon nou yo, deja nou obsève, ebyen, bis ki deja kite estasyon santrevil Kwadèboukè san twòp difikilte, e nou remake pa mal de bis k ap rantre nan santrevil la, ti bis ki sòti nan direksyon Kafou Chada tou, ki deja kòmanse rantre san twòp difikilte. Nou kite espas sila rapidman pou n gade kòman sa ye nan limit Kafou Marasa. Ebyen, nou obsève kamyonèt ki deja kòmanse sou liy pou pran direksyon Kafou Chada, pou kapab fè koneksyon an pa rapò avèk machin ki deja ap sòti nan direksyon Kafou Chada san twòp difikilte. Nou kapab remake kamyonèt ki deja ap chaje pou pran direksyon Kafou Fleurot, Gérald Bataille, bis ki pase pou pran direksyon anba lavil Gérald san twòp difikilte, kamyonèt ki chaje, ti bis pou pran direksyon Kafou Ayewopò san twòp difikilte nan direksyon 3 me. Nou kapab remake pou maten kèk kamyon komèsyal yo menm deja kòmanse fè monte desann nan nivo komin nan san twòp difikilte. E nou kapab remake de twa moun yo menm ki deja kanpe nan espas pwent ponp ki twouve l nan espas Kafou Marasa, k ap tann kamyonèt oudimwens ti bis ki ta dwe pran direksyon santrevil Kwadèboukè. Men se moun pa rapò avèk abiman yo, ebyen, ki ta dwe pran direksyon mache ki twouve l nan nivo komin nan pou maten an. Moun ki twouve yo nan nivo plèn nan, ebyen, yo konsyan, piske lapolis nan dènye tan sa yo vrèman bay anpil, anpil bourad, sitou lè solèy la li menm leve, ebyen, sinon, moun yo t ap toujou genyen gwo, gwo bout difikilte pou travèse, piske aks Marasa a santrevil Kwadèboukè kounye a se lanfè pou moun yo travèse, men gras avèk vijilans lapolis yo menm ki toujou sou pye e ki toujou bay popilasyon an bourad, ki toujou bay avèk chofè machin yo bourad pou gade nan ki mezi yo kapab travèse. Men travay la li menm li pa dwe kanpe la, e se sa moun ki twouve nan nivo komin Kwadèboukè ap mande, piske dan le tan, nou raple lè konsa, oudimwens pandan jounen, konn gen de bakòp, espesyalman pòs Kalvè, konn toujou nan antouraj zòn lise Jacques Premier. Men moun yo ki mande avèk responsab komisarya Kwadèboukè pou ta gade nan ki mezi yo kapab mete de bakòp stab nan diferan Duval yo, konsa sa ap plis ede moun yo toujou, malgre yo konsyan lapolis vrèman ede yo nan dènye jou sa yo nan nivo komin Kwadèboukè. Nou kapab obsève tou bakòp ki ap fè monte desann, kò espesyalize. Nou remake tou blende tou ki toujou reponn prezan, e se le ka pou moun ki ta dwe travèse wout nasyonal nimewo 8 la. Nou kontan pou nou te pote pou ou enfòmasyon, èske w ap kapab travèse pou maten an, kite n di wi, ou ta dwe kapab travèse, men toujou sonje komin Kwadèboukè, se labouyi cho. Toujou sonje kòman pou bwè labouyi sa a, se toujou sou kote. Enben, anpil pridans, bon lajounen tout moun, rete konekte avèk Gwo Radyo a, Mega. Mèsi avèk John Wesley Janvier ki t ap.